Kite m pase ti chin deja cheri. Ak ti chin nan menm? Wòch. Kòman wòch la? Ou pa konn wòch, ou pa janm gen moun ki pase wòch avè w? Sak wòch la? Di m, di m ou serye. Men m pa konn tande yo pale de wòch. Ou gen dwa pa konnen paske yo gen dwa pa di w sa. Kòman wòch sa? Kòmsi Wòch, pwa. On wòch? M konn tande pale de pwa. Bienvenue sou chanèl YouTube Santé pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl la, like videyo sa, pataje l, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. Toujou nan menm dosye Blondedy Ferdinand, nou pral pale de D-Perfect, mari, mesye marye, papa pitit Blondedy an, ki te fè yon live jodi an pou l te eksplike kòman li konn itilize sòs pwa avèk kèk lòt eleman ke nou pa vle site, lè li pral fè ti jwèt kach kach avèk madanm ni. An nou tande ansanm kòman sa te pase. Epi lè fini ou di yon bagay ki feminin, bèl, Masisi. Yeah, like ki sans sa fè? E gason w ye, ou konprann? E gason w ye, e lè m moute la, ou wè de kisa m pale. Fanm ayisyèn ansanm avèk mwen, ou wè ki jan de bagay m fè ansanm avèk li. Dayè, ou wè nou gon ti lèzanj kounye a, sètadi ke nou fè koze. Ok? Yeah. Ou gen prèv. Nenpòt nèg ki renmen m la, achte yon sèt Blond Light, achte youn nan sa yo. But malerezman m pa ka fè anyen pou ou. Ou konprann? M gon liy. Si w bezwen vin pi pre bèl nèg la, achte yon Blond Light. M pa gen pwoblèm ansanm avèk nenpòt moun ki gon lanmou pou mwen. M renmen w tou, ou konprann? But you know, mwen gen liy pa m, ou gen liy pa w. Èske m pase ti chin deja, cheri? Ak ti chin nan menm? Wòch. Kòman wòch la? Ou pa konn wòch, ou pa janm gen moun ki pase wòch avè w? Sak wòch la? Di m, di m ou serye. Men m pa konn tande yo pale de wòch. Ou gen dwa pa konnen paske yo gen dwa pa di w sa. Kòman wòch sa? Kòmsi Wòch, pwa. On wòch? M konn tande pale de pwa. Èske w ok? Bon premye fwa e pa avè w m te ye petèt ap di l vann pwa mwen m panse se bagay manje aprè yo di. Wi avè m ou te ye wi. Sak wòch la menm? Menm bagay la l fè? Li wòch la li menm li pi rèd toujou li menm. Kisa wòch la ye yon konprime oubyen yon likid tou? Nèg yo rele l wòch but se tankou se yon ti bagay li ye ou konprann ou fò m ta moutre w li epi lè fini fò m ta eseye l ou ka wè kòman m fè l. Fò w ta eseye l pou fè plis. Gade kaka papa. Kòman li ye? On wòch li ye li menm? On ti boul? Ok, e kòmsi w pral pase l, jan w ap poze m kesyon an. M gentan di w Anben ou kòmanse pale m de li, oh! Ok, m gentan di w wòch, m gentan di w li pa wòch, wòch. Se rele yo rele l wòch la. Sa k fè yo rele l wòch la? On ti boul li ye? Paske l strong cheri, li kenbe w. Lè bagay sa w mete l e kòmsi se goumen w ap goumen a moun. Sa l ye, ki kote w, ki jan w mete l? On likid oubyen on krèm? Èske m ka pale bagay sa nan live sa guys? Non wòch la pa likid cheri, se yon bagay ki solid li ye but gon jan gen nèg ki melanje l ansanm avèk lòt bagay, gen nèg ki fè li menm sèlman. Gen nèg, èske w konnen gen nèg ki bwè, gon patnè ki di m li bwè pwa. Men, m pa kwè misye serye non. Èske w fè bagay sa vre Chèlbè? Jan l di Chèlbè èske l fè bagay sa vre kòmsi Chèlbè te di l li te fè l. Hein? M ekri vrèman wè wè. M pa fè bagay sa yo ankò. Anmwey! Guys, men nèg yo ap banm pri wòch anba live la. Mesye, m fini avèk bagay sa. Ok, tann m tap pale de savon yo, m pat janm wè nou tap kòmante konsa. Yo, mesye. Paske w pa gen wòch pou w vann, e kòman sa. Yeah, e nèg yo di, yeah, moun, non, m konn kote l ye Sendomeng mwen. Tout nèg ki Sendomeng, Depi w bezwen wòch, Joe Sale bal yo chino wap jwenn li. E la yo vann li. Oh! M te konn vann li. Ou te konn vann li? Oh yeah, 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 m te konn vann. E supplier m te ye. Supplier. But. Kounye a w lage kò w nan yon wòch jenn ti gason tankou w. Èske w konnen devan Bondye nan syèl la m pa janm, janm, janm eseye l? Ou pa janm eseye wòch la? Non. Epi w tap vann li? Enben gon kliyantèl la bezwen l fò w bay li. You need to provide. Si yo mande w yon bagay se sa kliyantèl la bezwen fòk ou bay li. Ou konprann? Men jan m wè moun yo focus la pou eseye wòch lan cheri ou genlè ap eseye l wi. Yeah guys. Nou wè yo ap kolabore yon bon ti tan. Jeneralman, fi a fi pa kolabore pou anpil tan. Espere sa de Blondedy Ferdinand ki toujou di sa l panse, ni Adèle tou, sa vle di yo youn konsyan de lòt e aksepte kontinye kolabore. Sa s on bèl egzanp. Avan nou gade kisa k gen nan boutik la, ki gwosè l, ide pou met tèt ansanm e akeyi yon lòt fi a, s on bèl bagay. Bat yon gwo bravo pou Adèle e Blondedy Ferdinand pou nou silvouplè. Kòm nou tout konnen se te grande ouverture Studio de beauté Blondedy Ferdinand an kolaborasyon avèk Adèle Grand Fanm, nou tout konnen ke Adèle se youn nan pi bon zanmi Blondedy Ferdinand. Ou pap wè youn san w pa wè lòt. Se kòkòt ak figaro. Jan ou wè D-Perfect toujou bò kote Blondedy tankou yon bodyguard lan, enben se konsa Adèle toujou mache avèk Blondedy. Nan istwa zanmitay, anpil zanmi trayi Blondedy, men jiskaprezan Adèle toujou rete yon zanmi fidèl, li poko janm fè yon fo pa. N ap swiv toujou. Blondedy Ferdinand ansanm avèk Adèle ki asosye yo ansanm pou yo fè biznis, daprè mwen, m wè sa tou gòl. Paske Blondedy Ferdinand deja gen studio de beauté an, Adèle li menm vin enplante anndan studio de beauté an des vêtements de marque ke l ap vann. M panse ke se yon bèl strateji ke tou 2 medam yo itilize pou yo ka rantre plis lajan nan biznis. Kounye a nou rantre nan manman koze a kòman grande ouverture studio de beauté Blondedy an avèk Adèle te pase. Grande ouverture studio de beauté Blondedy ansanm avèk Adèle la te byen pase, te gen bon vibe, bèl anbyans, bèl moun, bon mizik. E medya ki t ap kouvri evènman se te Ti Guy. Te gen anpil selebrite, anpil enfliyansè ki te prezan, men pami yo nou te gen Djoulie the best. A wi, Djoulie ke nou tout konnen. Ebyen Djoulie se te sèl mannken anndan ki t ap defile, mezire rad Adèle yo, Ale vini, danse, bouje kò, se te gwo koze. Ebyen zanmi m pa mande m koze sou sa k te pase. E kwè se gade moun yo gade yo wè polis anvayi yo anndan. Hee! Bagay sa fè entènèt la cho. E pa de pale k pa gen sou dosye sa non. Se rete Blondedy rete, li wè polis anvayi l anndan. Kisa bagay la ye? Mesye dam fòk nou ta wè mezanmi ti Guy ki t anndan ki tap kouvri evènman ki pa vle sak rive Carel la poul ta rivel tou li menm, ti Guy tèlman pè lèl wè polis yo rive l pa vle se ice ki debake sou li poul antrave pou yal avè li, te gen yon tab anndan ebyen ti Guy ale poul al fouye tèt li anba tab la pou lapolis pa wèl. Gen yon pwovèb ayisyen ki di, lè bab kamarad ou pran dife, mete paw a la tranp. Lè l gade wè polis debake sou li nan grand premyè lan, olye pou Ti Guy t al kanpe avèk Blondedy pou yo t al pale avèk polisye yo, e kwè Ti Guy chache yon tab anndan rantre tèt li anba tab la. Hee! Lepèp nou pap kwè m, vin gade videyo ansanm avè m. Aprè na banm rezon.